Bonjou, bonswa fanatik mwen yo, ebyen se Johnny Production ki antre nan kay ou jodi a pou l di w jan l te anonse l la deja sou chanèl la kote nou gen yon nouvo pwojè e nou pral met sou pye e nou t ap chache kèk lòt atis envite pou n te fè patisipe avè nou nan pwojè a, ebyen jodi a nou gen youn nan nouvo atis envite ki pral sou chanèl la ki pral nan feyton ki se Aparans lan ki pral pot anpil bagay pou nou epi nou te jis envite l sou plato a pou n te fè yon ti konvèsasyon avè l, ret branche n ap tounen avèk atis la pou konn kèk bagay sou li, ann pran yon ti poz baww. Salut! Salut! Ebyen fanatik nou yo se jan n te di nou an, nou te gen yon nouvo envite sou chanèl nou pral envite sou chanèl la pou lòt pwojè a ki se Aparans. Ebyen n ap kite w avèk atis la ki pral di w kiyès li ye, ki pral prezante l ba ou nan mwens ke 2 minit, pral pale w enpe de li. Ok. Hello guys, jan Johnny di l lan la, non pa m se Sherley Antoine. E mwen kwè li enpòtan pou m di kote m ap viv. Ok. Ou panse l enpòtan? Ok, li enpòtan pou nou konn tout bagay de mwen. Non pa m se Sherley Antoine. E m ap viv Brezil. Ok, mesye yo envite m nan pwojè an. Kòm m wè, kòm nan non pwojè a se yon pwojè kòm m wè ki ka gen bon ti bagay ladan l, m chwazi m pral jwe ansanm avè yo. Jan m di nou an, m se Sherley Antoine, m ap viv Brezil, mwen gen 25 an. E mwen pa gen pitit. Ok, m ka di l konsa, m selibatè. Men m konnen Sherley Antoine nan, se non familyal la, men ki non a aktris la menm, ki non atis la? Le pli souvan, nan, ok, m bliye di nou sa, m gen chanèl, lòt chanèl mwen jwe tou, m gen lòt feyton m patisipe, m toujou renmen itilize bon non mwen. Men tankou kòm m ap pran yon nouvo depa, m pral, mwen non lòt sit mentnan, m chwazi yon non m vle bay kòmsi lè m pral jwe pou nou an. Ok, mwen non pa m se Stéphanie, non aktris mwen. Stéphanie, bon, kòm ou se nouvo envite sou chanèl la, men èske ou, kòman ou wè, kòman ou wè, e kòm nou te deja kòmanse deja, kòman ou wè tit feyton an, sa w panse de tit feyton an, kisa w ka ofri avèk gran piblik la, kisa pou yo ta ap pretann de ou nan pwojè sa k pral kòmanse a? Bon, pou mwen Johnny, mwen wè tit feyton an, se yon bon tit li ye. Sa fè m te ka di se yon bon tit li ye, e parapò a eksperyans mwen, avèk parapò nou wè jan vi ap dewoule an osi, sa yo rele w aparans lan, paske pafwa moun nan, pa egzanp, moun nan konn prezante tèt li yon jan, ou wè l se yon moun ki vrèman dou, ki vrèman rilaks, men ofon, se pa sa moun nan ye. Malgre pwojè an, mwen poko etidye pwojè a, men m panse li ka nan sans sa. Ou konprann? Paske pafwa, gon bagay yo toujou di w, ti jèn fi k ap leve, yo di w piga w kwè nan aparans. Alò, se pou eklèsi piblik lan, si se de se sans, malgre gen ti sipriz nan bagay yo tou, ou konprann? Bon, non, nou pa ka bay, nou pa ka bay fanatik yo tout. Non, ou pa bay fanatik la tèks lan, ou konprann? Non, men m ap di, men sèl bagay m ka di fanatik yo, abone a chanèl la pral gen bagay, chanèl sa pral gen bagay, m panse ou pral e ou pral renmen feyton an, pral gen anpil bagay ladann, pral gen anpil leson moral ladann e m panse wap ka aprann de li e m swete w toujou ret lè nou la toujou abone ak chanèl la epi lè nou lage l e pou YouTube ka voye notifikasyon an ba ou. An palan Sherley, a kiyès wap viv isi? Ok, isit m pa m kwè ou vle konnen pou fanatik yo ta konnen aktyèlman ou ok. M pa. Pale fò, pale plis fò tou pou fanatik yo, fanatik yo pa M pa pase fanatik yo, pase fanatik yo fò nou vote l tou, fò nou wè, ou konnen se nou, se nou, se pou nou nou pral travay. Se pou si wè atis la manke kèk bagay ladann, dèfwa tou ou ka ekri yon kòmantè pou di m kisa atis la manke, plis pale a plis. Ok. Pou m reponn kesyon an, malgre m pa t fin konkli kesyon ou te poze m, ou te di m pou m bay fanatik lan avi mwen sou non feyton an. Ok. Pou m konkli, pou m ka reponn ou kesyon ou poze m nan, ou mande m a kiyès m ap viv isit lan. Ok. Pou m konkli, premye kesyon ou te poze m nan, ok, Aparans lan se yon bèl tit li ye. Sèl sa m espere, malgre se aktris feyton an m ye osi, pou nou pote yon bon kichòy, ou konprann? Pou sa, nou, jan nou pral act lan, pou li kòmsi gen resanblans avèk non feyton an, ou konprann? Pou n antre o fon tèks lan. Paske gen yon bann moun ki bay tèks lan yon non, epi tou lè y ap act, se toutafè diferan. Ok. Ok. Ou mande m a kiyès m ap viv. M ap viv ansanm avèk yon zanmi mwen, yon demwazèl. Mwen kwè l ap patisipe tou. Bon, finalman. Finalman, bon, sa depan de nou menm. Sa va depan de li tou. Ok, piblik lan gen pou l rekonèt li. M ap viv avèk yon demwazèl, jan m te di nou an deja, m selibatè, blablabla. Men bon, nou ta nan tou gen kèk ti kesyon nou ta repoze w. Kòman w santi w lè w ap viv pou kont ou an menm? Èske tankou ou pa konn ap viv pou kont ou, dèfwa ou konn gen sansasyon ki konn pouse w tante pou yon zanmi oubyen yon mennaj kèlkonk? Bon, à vrai dire, si yon moun ta di w non, li pa konnen gen tantasyon, seri de bagay, moun nan nan manti ak tèt li, paske moun nan pa ka nan manti ansanm avè w. Men, pafwa ou konnen, e m pa konnen ki atis ki fè mizik sa, men pafwa l di konsa pito sèl ke w mal akonpanye. Ou konprann? Pafwa ou konn wè moun nan gen nan yon relasyon kòmsi se lanfè l ap monte. Ou konprann? Pafwa ou konn wè moun nan l ap byen viv tou, lè w wè moun de moun nan lari, ou di oh gade de ti pijon. Ou konprann sa m vle di w? Men ofon se pa sa l ye vrèman. Tankou mwen menm, pou mwen, m pa konn si yon moun ka jije l mal, bagay. M santi m mye. Ou santi w mye lè w ap viv pou kont ou? Wi, lè m ap viv pou. Men kòman w pase an tou lè w bagay sa, lè w anvi kòman w pase sa? Tankou. Fò pa, non, fò piblik la konn tout, fò pa piblik la konn tout. Non, m di piblik, ok. Ok, m di piblik lan, mwen selibatè. Men, tankou, tipo nou an lang brezilyen an, pafwa ou ka mofe kantchi, men apre sa m pa. Non, bon, pa de dwa, sa vle di ou pa gen, ou jis pa gen mennaj, ou Ok, m pa gen mennaj, m pa gen mennaj, m pa gen mari, ok, nou gon moun nou fika, ou konprann, nou gon moun, nou gon moun, dèfwa lè w anvi, li pase anvi. Bon, se verite, an Ok, m gon moun, ok, m gon moun, li konprann mwen, m konprann li, jodi a, sa ka rive di a, cheri, m anvi w, e mwen m anvi wè tou, epi nou wè. Ou konprann? M konprann, m konprann. Men, on konsèy m ka pote pou chak jèn fi k ap viv isit, espesyalman isit, paske se isit, tankou, pa kouri antre nan relasyon pou antre pou paske w on lòt nan relasyon, ni pa kouri antre nan yon relasyon paske w pè viv sèl. Konprann? Pafwa w ap viv sèl, li mye pou ta ranje vi w avan w antre nan yon relasyon. Konprann sa m vle di w? Paske pafwa w ap soufri anpil, ou konprann? Sitou lè w pa prepare, ou gen dwa jèn tifi, ou wè lòt jèn tifi parèy ou gen mari, ou di a fò m pran mari nan kay, oubyen fò m gon mennaj, si w santi w pa prè pou w antre nan relasyon, paske relasyon amourez se pa yon bagay ki yon jwèt, ou konprann sa m vle di w? Pa antre nan relasyon pou relasyon. E sèl sa m te ka di sou sa. Men apasan, aktris la ap travay oubyen di m non kòman w gen pwojè pa w? Ok. Aktris la ap travay. Mwen gen pwojè pa m sou lòt chanèl, sou chanèl pa m nan, ansanm avèk yon seri moun. Ok, ou konnen, lè tout moun nan twoup ap travay epi tou manke dedikasyon, ou konprann, konn kòman bagay ye. Piblik lan konnen, espesyalman moun k ap viv isit yo konn isit lè w nan travay gen ti tan pa gen. Ok, aktris lan pa an chomaj, l ap travay. Bon, vrèman, se byen, se sa tout moun t ap swete. Bon, men aktris la menm, bon m gon kesyon m wè tout moun pa renmen poze l. Bon, m gen de kesyon, m pa konn si w ap toujou di sa. Men ki kesyon li ye? Poze m yo, m la pou m poze m kesyon. Poze m. Èske si yon lè ou moun sa, m ka di kòman w te rele l? Fikantchi. On fikantchi. A bon, an ou ka ban mwen, bay moun yo l an kreyòl tou paske pa. Chipo fikantchi a se yon moun ou genyen, m te esplike l deja. Pa egzanp, m gen yon la, nou pa zanmi, ok. Nan premye, nan sans m di nou pa zanmi an, se pa yon senp zanmi. Nou zanmi, yon zanmi pwofon, epi tou nou chak, nou ka resanti yon dezi, ou konprann? Yon dezi e jodi a m ka leve, Kòm mande yon bagay, epi tou m rele w, ou pase l pou mwen. Men se pa yon moun ke w gen yon relasyon nòmal. Non, nou pa gen yon relasyon amourez. Men konsa, e sa, e nan lang pa nou an, nou konn di dabò fò w zanmi avèk moun nan, apre sa pou nou renmen. E nan sans sa, sa ka rive moun nan ki frekante w lan, depi se li ou ka pase yon amou la ansanm avè l, lè w fin damou la, nou ka la. Ok, ok. Men èske sa poko janm rive w e ou anvi epi moun sa pa ta pri w ou tante fè l avèk dwèt ou? Non, se verite m ap pale. Nou di, bon, nou di m bay verite, men tankou m santi, non, kesyon an pa twò dwòl ni yon ti jan pèsonèl. Men m ka reponn ou. Wi, ou ka reponn ou granmoun, jan w ka di ou pa gen mennaj, men w gon. Chak, ok, chak moun gon chwa. Wi. Ok. M, Tchouko, wi m ka anvi fè bagay moun nan pa pre m sa pral depan, ou konprann? Sa pral depan de feeling nan, de volim fè bagay m genyen an. Ou konprann sa m vle di w? Ah, bon. M pa kwè gen fi k pa konn fè bagay sa. Ah ok. Bon, bon, nou konprann deja epi w timoun vre, nou konprann sa vle di w konn bay tèt ti ti dwèt. Ah, m pa di. Bon, bon, nou konnen se. Bon, bon, ou konnen, bon, ou sot bay verite, ou di m ou konn pran ti dwèt ou a, se byen. Men, men. Non, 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 Johnny, m pa di sa, non, m pa di sa. Oh, anben, anben, moun k ap gade show menm la, on bann timoun. Piblik lan, nou tande wi, m pa di bagay konsa. Anben, kòm se timoun nou ye, kite l pa kale fig met nan bouch nou. Bon, finalman, aktris la, men ki pozisyon w renmen menm lè w ap fè jan de bagay sa yo? Ayayay, Johnny. Way, kanpe, montre, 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 montre kòman, ki pozisyon ou renmen. Mwen renmen tout pozisyon. Ou renmen tout pozisyon? Wi, tout pozisyon. Jan l vini. Jan l vini l bon, sa pral depan de feeling nan. Sa pral depan, bon bagay tou, sa pral depan de moun k ap fè l lan. Ah, ok, ok, ok. Bon, nou tande bon, ou ka bay moun yo youn nan pòz ou konn pran yo, ou renmen pran yo. Ay, ay, ay. M panse se pa, sa pa anyen soti sa. Non, ok, piblik lan, sa rete sipriz. On lè, e m ap tounen bak pou m di nou ki pòz m renmen. Men ok, pandan karyè vi w, pandan tout vi w, ou poko janm jwenn yon fanm ki file w tankou bagay sa bon, eskize m si kesyon an ti jan bagay. Non, kesyon an pa banal. Si m pa janm jwenn yon fanm ki file m. E sa m jwenn pi fasil. Men èske konbyen fwa ou reponn avèk òf sa yo dèfwa? Bon, ann bay verite. Bon, e sa va depan kesyon an, konbyen fwa m reponn avèk òf yo, sa vle di èske konbyen fwa yon fi pale avè m, m renmen avèk fi a. Wi, moun fi file w, konbyen fwa w eseye renmen a yon fi ki file w? Bon, pou m byen di w, pou m di w yon bagay. Mwen renmen fi. Fanatik yo finalman n ap gade byen, tande byen, tande byen jan l ap reponn kesyon an. E nou menm si l pase sou kote tou n ap wè. Di m finalman n ale, n ale. Ok, ban m di w. E pa pase sou kote non, m toujou konn jwenn fi renmen m, men sa pral depan sa pou t bezwen konnen èske stil de fi sa yo ki konn m konn jwenn ki renmen m nan, èske se stil de fi m renmen oubyen. Non, nan m byen di w wi, nan tout òf w ap jwenn yo, nan tout moun k ap ofri w pou yo renmen, k ap koze avè w yo, èske ou renmen avèk youn deja? Non, à vrai dire m poko, m pako renmen, m poko janm fè eksperyans la. Men w poko janm fè ti eksperyans fwote? Avèk yon lòt fi? Non, m poko janm fè eksperyans la. Bon, bay verite, bon. Finalman, bon, m panse n ap konprann, m panse n ap konprann, bon. Ok, bon, ban m di w, ban m di w. Tankou, e pa, non, e pa sou kote m ap pase. Pou m te pase sou kote, e si w te di m si m pa janm jwenn yon fi ki renmen m, m te di konsa, non, m pa renmen bagay sa, m pase si m pase. M reponn ou deja e piblik la ap wè m reponn ou. Sa pa, e, ok, stil de fi, stil de fi m konn jwenn ki renmen m yo ki fè m òf yo, e pa fi m renmen. Men si w te jwenn yon moun ke w renmen, ou t ap reponn a òf sa. Non, se pa paske, e si m te jwenn yon fi m renmen. Bon, m panse n ap konprann, n ap konprann. Si m jwenn fi m renmen an, m ap an kapasite pou m ta pale avè l, pou m konvenk li. Sof ke. Pou l konvenk ou tou, kòm se li k ap koze avè w, li gen dwa konvenk ou. Non, tankou sa va depan, ou pa konnen si m ta, kòmsi m ta di konsa, m ta vle antame yon relasyon amourez, kòmsi nan fi, nan fi, sa va depan, ou pa konn si se gason m ye, jan moun yo di l lan, si se fi m ye. Bon, ou konnen w ap pwolonje, w ap pwolonje. Non, w pa ka di si fi fi a ka konvenk mwen. E mwen k pou konvenk fi a. E si toutfwa ou ta vle e antre nan relasyon avèk yon fi parèj ou, ki wòl ou pral jwe menm? Èske se wòl fi a ou pral jwe oubyen wòl gason an? Non, gen kesyon pa menm bezwen poze, e m trè otonòm, men wòl gason mwen jwe, bon, dayè tou m pa t ap nan bagay, e bagay jwe wòl gason, jwe wòl fi, m kwè li t ap mye si l ta relatif, konprann, paske chak moun gen dezi, chak moun bezwen yon bagay. Men ou menm si w t ap, si w te, si w te. Si m ta di konsa m ap, m ap jwe yon wòl, m panse wòl gason an m t ap jwe. Ou t ap jwe. Men si ou dakò, si fi a ta dakò tou, nou tou lè de ka jwe ni wòl gason ni wòl fi. Se sa M di w sa deja wi, gen dwa relatif. Anben, anben bon. Finalman nou tande atis la. Men èske ou ta renmen fè yon esperyans konsa pou gon fi nan men w, pou w avèk yon lòt fi? Bon. Eksperyans lan, tankou si m te vle fè eksperyans lan, m ta gentan fè l deja, m pa gen pwoblèm pou m ta jwenn fi, ou konnen kote m ye a la, se sa k pa manke. M konn sa. Ou konprann, se sa k pa manke. Bon, e, tankou, m pa jije l mal non, tankou lè yon lòt fi renmen yon lòt fi. Non, bon, finalman, li legal, epi li legal isi, petèt Ayiti, li legal isi. Men tankou. M ap fè ti ridikil toujou, ou konprann. Men ou poko konnen, ou poko konnen. Bon, lavi a se jis sa. Wi, tankou, e, tankou m jis pa vle tonbe nan tantasyon. Bagay sa yo. Men tankou se pa yon bagay. Ou rayi, e pa yon bagay ou rayi. Bon. Non, se yon bagay, tankou, e pa yon bagay m chache, m leve m jwenn mwen ansanm avè l, men m gen dwa pa pratike l. Ou leve ou jwenn ou gen sansasyon pou fi parèj ou. Ayayay. Ok, ann kite sa la pou l pa fè zen. Men an palan de sa tou, gon bagay m wè k ap fè yon bann tole sou entènèt la, paske ou vizite entènèt fasil, tou souvan tou, paske bon, chans pou nou, nou gen entènèt isi. Krèy, men sa w konprann de mo krèy? Bon, monchè Johnny, ban m di w pawòl. Krèy la se yon bagay ki te la. Ah, gon bagay nou bliye di piblik lan tou. Fò di piblik la nou te konn fè krèy ansanm. Li pat ko gen non krèy. Ki non li te gen deja? Eh, li pat ko gen non krèy, e pa vre, li pat ko gen non krèy. Lontan, lontan lè, ok, kisa mwen k rele krèy la, e pa tankou, bon. E gen krèy la ki depase wi pandan se tan nan tankou lè w pran yon bann jenn fi tout moun, yon bann jenn gason tout moun. Men èske sa poko rive w tou, nou de fi, nou de oubyen nou twa, non, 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 tande, tande, mwen reponn w ap reponn kesyon an, èske sa poko janm rive w, nou de twa fi nan yon sèl chanm epi pou yon sèl gason avè nou? Non, m poko janm, bon, tankou bon m di, si yon moun vle kwè l, li mèt kwè l, tankou gon seri de. Eksperyans banal, m poko janm fè youn. Men èske tankou nan vi w ou pa ta renmen wè ou menm avèk yon lòt fi oubyen nou a de twa lòt fi ankò, yon sèl gason oubyen twa plizyè lòt gason ap fè yon eksperyans konsa? Ban m di w yon bagay. M Tande byen sa m pral di w lan pou w konprann. Wi, m ap tande epi fanatik yo ap tande tou. Wi, fanatik yo ap eseye konprann tou. M se yon moun, m pa jalouz, m sansib. Ou konprann? Esplike w plis senp. Tankou lè, si m di w konsa m pa jalouz, ou pral di konsa pa gen moun ki pa jalouz bagay. M pa jalouz. Paske lè moun nan jalouz oubyen l jalou l vin rann li egoyis. Ou konprann? Tankou m pa konsa. Mwen sansib. Pa egzanp, si m genyen w, pa egzanp, si m gen yon se mennaj mwen, m sansib pou ou. Ou konprann? Ou pa jalou. M pa jalou, m pa fou, m pa yon sikopat. Sa vle di sa, depi m gentan wè yon fi ap ekri oubyen m gentan wè w ap ekri avèk yon fi oubyen yon fi ap pale avè w, ou pa ka kanpe pale a yon moun, ou pa ka gen zanmi, non m pa konsa. M just sansib. Sa vle di si m gen yon, sa ki, mwen menm lè m nan relasyon, kisa ki pwone, se respè epi tou lanmou, dyalòg. Depi gen 3 sa yo nan yon relasyon, m pa kwè jalouzi gen plas li la. Ou konprann sa m vle di w? E pou m reponn ou kesyon. Sa vle di, m pa t ap santi m alèz pou nan yon chanm avèk de lòt fi, yon sèl gason. Men si, e si toutfwa ta gen, pa egzanp, twa fi, twa gason epi sa bouke ak sa, pa egzanp, ou menm avèk yon lòt, twa fi, twa gason. Sa vle di pandan sa, pandan pa egzanp m la tou, m ap fè bagay yon fi, apre m fin fè bagay fi sa, m bay lòt zanmi m nan. Fi a. Epi nou fè yon deboukantay epi nou toujou ap fè bagay. E menm bagay la li ye wi. E menm bagay la. Men èske. Sa vle di gen nou 3 gason, nou toule 3 pral goute nan toule 3 fi sa yo. 3 fi sa yo y ap vin yo toule 3 vin pran menm gason. Non. Men tankou gen de bagay m santi kòmsi menm ke moun nan te gen kòb, li te mèt te gen dènye kòb. Li te mèt te plen rozaz. Gen kèk bagay depi l fè l pou mwen m santi kòmsi li manke yon edikasyon. Oubyen li manke, swa l gen yon may ki ogmante oubyen li manke yon may. Kòman, kòman esplike sa? Kijan m esplike l? Pa egzanp, si m resevwa yon bon edikasyon familyal, epi tou m pa mete lekòl, paske pafwa timoun nan konn al lekòl e lekòl la ap detwi l. Konprann sa m vle di w? Si m resevwa yon bon edikasyon familyal, m kwè kò yon moun, jan Bib lan di l, se tanp Bondye l ye. Menm ke ou pa, kòmsi ou gen dwa pa al legliz, ou pa jan yo di l nan lang kreyòl, ou pa levanjil. Se tanp Sentespri. Wi, e tanp Sentespri li. Ou pa al legliz. M kwè si m gon mennaj, kò l dwe prive ansanm avè m. Li te yon mennaj fi m te genyen, m t ap aksepte. Ban m di w, kòm ou te poze m kesyon an talè a, m te di w konsa m sansib ba jalouzi. E li te mèt ta yon mennaj fi m ta gen, ou pa sipoze gen lòt moun. Ou sipoze ta rete ansanm avè m sèlman. Ou konprann? M pa bezwen di w pou yon gason, pou m ta gen yon gason ki mennaj mwen oubyen pou m ta nan yon chanm toutouni, yon pil lòt defi pou vini ankò. Non, bon, dèfwa se esperyans li ye. Non, men kòm ou di, kò w sipoze pèsonèl avèk mari w, bon, m pa konn si kameramann nan ka fè w fè yon ti kanpe epi moun, bon, gen de bagay m pa ta sipoze wè, tankou bagay sa yo, m ka wè koko gonfle, m pa konnen, èske gen de bagay m pa ta ka wè, sa vle di, li kòmsi pa vin pèsonèl ankò. Tankou, non ban m di w cheri, tande. Gon bagay pou konnen, lè se fi w ye, tankou mwen m ka manke feminis, ou konprann sa m vle di, men se lè se fi w ye, ou sipoze toujou sexy, ou konprann? Lè, ban m di w, lè w di konsa, lè w di konsa kò w, lè m, ok, lè m di w konsa kò m, e kòmsi se tanp Bondye l ye oubyen bagay, e se pati entim ou m ap pale w. Lè w pran tete fi an, devan fi an, se li ye, non, li pa ka deyò pou moun nan pa ka pa mennaj ou pou l ap vize tete w, pou l ap vize yon seri de bagay. Non, men ke jan m kanpe la m pa vize tete w? Non, ou vize yon rad, ou pa nan panse w, ou ka nan panse w ka devine, ou di li wouj, poutan l pa wouj, li nwè. Ok, ok, ok. Bon, fanatik yo, nou wè kiyès ki te nan kay la. Bon, li fè prezantasyon an deja, m pa bezwen di n kiyès. Men si w ta, si w ta, si w t ap voye yon mesaj ba fanatik ki pral gade w, ki pral sipòte w yo, kisa w t ap di yo? Ok, à vrai dire, si m Pale pi fò. Wi, si m t ap voye yon mesaj bay fanatik yo, m t ap mande nou, e laplipa nan nou, e sispann inyore moun, Jèn kore jèn, konprann? Pa egzanp, sa fè m di sa paske gon bann lòt nasyon k ap evolye, k ap evolye. Yo gen sa ki rele tèt ansanm. Konprann? Pa egzanp, lè ou wè yon moun fè yon bagay, pa egzanp, si m mete rad sa a, m vin la l pa bon, ou ka ekri, ou di, a rad la pa bon non, m t ap renmen ou mete yon lòt rad. Wi, pa jwe ba nan ipokrizi, jis kite kòmantè dèfwa di bagay sa yo. Men, e anplis tou, nan sans m di jèn kore jèn nan, pa egzanp, nou gen Johnny, Johnny gen chanèl lan, nou konn kisa pou nou fè pou l fè kòb lan sou chanèl lan, kisa pou l fè. Se abòne pou n abòne, epi tou pou nou like videyo, pou nou gade yo, pou nou ba l views lan. Epi tou pou li ka fè sa l ap fè a pou nou ede l. Ok e mesaj sa m t ap fè pase nou tankou on ti jan kite mete egoyis lan de kote paske gen laplipa nan nou nou egoyis pa egzanp ou konn ki bò w konn wè moun yo egoyis anpil se lè tankou w ap fè abòne avèk moun nan li di w konsa oh si w pa ban m 10 abòne nan sesi poutan mwen menm M konn gen kont moun nan voye ban mwen m annik abòne, m pa mande l pou l abòne, si l vle abòne, mwen menm depi m gade bagay la m santi l mache, m resevwa yon leson ladan l, m abòne avèk moun nan, ou konprann. Bon, nou tande sa deja e fanatik yo. Mete egoyis lan de kote. Egoyisite a pap mennen nou okenn kote, se jèn sipòte jèn, se nou pa bliye tou nou se pi gwo sponsor chanèl sa ki se Johnny Production News. E se chak lè ou lè nou lage yon video ou like ou abòne epi ou pataje l ou kite yon kòmantè pou nou se la ou fè kè nou kontan e se la ou fè nou santi tou ke ou anvi ankouraje nou avèk chanèl la tou bon m konnen gen fanatik ki toujou fè sa m konnen gen ki pa fèl tou men gen ki toujou fèl e m swete nou pwojè k pral gen sou chanèl la son pwojè tèt chaje son pwojè k pral gon Bann bagay bon dayè nou deja m deja prezante w yon aktris pami moun ki pral patisipe yo bon m pa konnen èske l rive sou nou tou nou ka jis kite kòmantè bon nou pap twò rete bon m pa konn si w te gen yon dènye mo ou tap ajoute bon. Ok, m pa gen anyen m ap di ankò, m di l deja, sa m t ap di yo a, m di yo mete egoyis lan de kote pou nou tout avanse, ou konprann, e sa nou bezwen. Sa vle di, si m ap fè yon aktivite, ou ede m, m ede w, m ede yon lòt, lòt la ede m. E se sa. Apre sa, m di yo babay. M swete ke nou gade entèvyou a, pote ti nòt, ti pwoblèm ki genyen, epi tou. Yon lòt fwa, n ap rewè m ankò. Ebyen ok fanatik mwen, jan m te di w la, se te aktris la e nou te vin fè prezantasyon an jodi a. Nou p ap twò rete, m rete w ret branche, n ap vin ak bagay sou chanèl la pou ou. Baw!